nou, sè m avèk frè m yo. Nou kontan paske Bondye beni nou. E benediksyon sa a, Bondye pwouve l paske nou la maten an, nou nan prezans li pou ke nou kapab adore li, ba li glwa ke li menm sèl merite. Èske se sèl Bondye ki merite glwa, sè m avèk frè m? Li menm sèl. Paske li fè anpil pou ou, li fè anpil pou mwen. Maten an, nou gen privilèj pou ke nou kapab preche pawòl Bondye, e nou vle salye chak moun ki un peu partout ap tande nou e ki ap swiv legliz la atravè radyo Pain de Vie, oubyen ki gen posibilite atravè website legliz la ap swiv sèvis la. E pou nou menm, yon fwa ankò, Bondye beni nou. M ap envite nou fè lèkti ansanm avèk mwen nan liv Matye, nou ap li vèsè 1 pou rive nan vèsè 16. Liv Matye. Liv Matye, se la nou ap fè lèkti la, e se nan pasaj sa tou nou ap jwenn mesaj nou pou jodi a. Matye chapit 20, soti nan vèsè 1 pou rive nan vèsè 16. E si w jwenn li, w ap fè lèkti sa pandan w ap swiv, e mwen menm mwen ap fè lèkti la a haute voix. Car le royaume des cieux est semblable à un maître de maison qui sortit dès le matin afin de louer des ouvriers pour sa vigne. Il convint avec eux d'un denier par jour, et il les envoya à sa vigne. Il sortit vers la troisième heure, et il en vit d'autres qui étaient sur la place sans rien faire. Il leur dit, Allez aussi à ma vigne, et je vous donnerai ce qui sera raisonnable. Et ils y allèrent. Il sortit de nouveau vers la sixième heure et vers la neuvième heure, et il fit de même. Étant sorti vers la 11e heure, il envoya d'autres qui étaient sur la place, et il leur dit, Pourquoi vous tenez-vous ici toute la journée sans rien faire? Ils lui répondirent, C'est que personne ne nous a loués. Allez aussi à ma vigne, leur dit-il. Quand le soir fut venu, le maître de la vigne dit à son intendant, Appelle les ouvriers et paie-leur le salaire en allant des derniers aux premiers. Ceux de la 11e heure vinrent et reçurent chacun un denier. Les premiers vinrent ensuite, croyant recevoir davantage, mais ils reçurent aussi chacun un denier. En le recevant, ils murmurèrent contre le maître de la maison et dirent, Ces derniers n'ont travaillé qu'une heure, et tu les traites à l'égal de nous qui avons supporté la fatigue du jour et la chaleur. Il répondit à l'un d'eux, Mon ami, je ne te fais pas tort. N'es-tu pas convenu avec moi d'un denier? Prends ce qui te revient et va-t'en. Je veux donner à ce dernier autant qu'à toi. Ne m'est-il pas permis de faire de mon bien ce que je veux? Ou vois-tu de mauvais œil que je sois bon? Ainsi, les derniers seront les premiers, et les premiers seront les derniers. Parole du Seigneur. M ap envite w koube fwon ansanm avèk mwen pou ke nou kapab priye Bondye nan sans sa. Dieu Tout-Puissant, nou di w mèsi paske ankò nou an prezans de pawòl ou, tendre Père. A chak fwa nou genyen posibilite sa, nou pa gen yon fason espesyal ke nou ta ka eksprime rekonesans nou, gratitid nou anvè ou. Maten an, pandan ke pèp ou reyini, Senyè, ou konnen pou ki rezon se mesaj sa ke ou vle kominike a nou menm maten an. Nou ap mande w, Senyè, pèmèt ke nou menm dabò, w ap itilize nou pou ke nou kapab transmèt mesaj sa, ke nou kapab viv li. E nou ap mande w, pèp ou, li kapab non sèlman tande vwa w e mete an aplikasyon sa ke ou menm ou kominike avèk yo. Beni nou, Senyè, e se priyè nou, non an fonksyon de merit nou, men nan non Jezikri nou priye w. Amèn. Sijè ke nou vle pataje ansanm avèk ou maten an, se la justice et la bonté du Seigneur envers ceux qui travaillent dans sa vigne. Vigne, E, à la fin. La justice et la bonté du Seigneur envers ceux qui travaillent dans sa vigne, autrement dit, envers ceux qui sont dans sa vigne. Tèks ke nou genyen devan nou maten an, se vre lekti la te yon ti kras long, 16 vèsè. Men li ase enteresan. Li ase enteresan paske li trè pratik pou legliz jounen jodi a. Li trè pratik pou legliz jounen jodi a. Yo rakonte nou istwa yon sosyalis ki t ap viv Etazini plizyè ane de sela, e li t ale bò kote yon Ameriken ki trè rich, ki rele Andrew Carnegie, ki te trè rich, e sosyalis sa a, li ale kote Andrew pou li kapab diskite ansanm avèk li, paske Andrew Carnegie te twò rich. E antanke yon sosyalis, li ale bò kote l pou li kapab diskite ansanm avèk li. Ou gen twòp lajan de fason enjis, ke kòb sa ou ta sipoze pataje l avèk lòt moun ki nan bezwen. Andrew pa t fè twòp diskisyon ansanm avèk li, li rele lòt moun, sekretè li ki t ap travay ansanm avèk li, epi li di, fè yon envantè de tout byen ke m genyen, silvouplè. Epi sekretè la, li ale rapid, li al fè tout envantè de byen Andrew Carnegie genyen. Nan menm moman, Andrew li menm tou, li tou ale al rale liv li pou li gade konbyen moun ki gen antou nan mond lan, la popilasyon mondyal. E lòske l fin fè kalkil kantite moun ki genyen, epi sekretè la fin ba l rapò konbyen kòb ke l genyen, epi l sèlman fè kalkil la, l divize konbyen kòb chak moun ka jwenn, epi l di, bay mesye sa pou mwen 16 santim. Se sa m dwe l nan byen pa m. Gon lòt moun ki t ap pale de enjistis. Li di si w bezwen konprann nosyon de jistis e enjistis, fè eksperyans avèk timoun. Li di pran yon gato, pran plizyè timoun epi separe gato a an 4, epi rele timoun ki pi piti a, di l pran yon mòso. Menm kote l pral pran mòso l ap di w kisa? Ce n'est pas juste. It's not fair. Pou ki rezon? Paske li wè li menm ki pral pran yon tranch epi l pral kite tout rès gato sa pou lòt timoun yo. Pa pli ta maten an, m fè eksperyans lan avèk mesye sa, Joshua, pandan ke nou ap prepare pou nou vin legliz, epi li pa wè lòt bagay pou l mande, se candy. Nou gen yon bout bagay candy, li pa wè kisa pou l mande, se candy. Di m, non monchè, legliz nou prale, nou pa ka nan ba w candy maten an. Di m wi, m di monchè, m pwomèt ou lè n soti legliz la, m ap ba ou 2 candy. Li di non, m vle tout. Di non, m pa ka ba w tout. Non, m vle tout. Se ke nan tèt pa l, lefèt ke m pa ka ba li tout, mwen enjis. Li santi l merite tout. Tèks ke nou genyen devan nou la, se yon repons ke Jezikri li menm li t ap bay pa rapò a de konvèsasyon ke li te genyen avan. E nou ka wè kòman tèks la kòmanse, li kòmanse avèk car. Car isi, li pa akizatif, men li plis eksplikatif dan le sans ke te gon bagay ki t ap pase deja, e Jezikri kounye a la l ap pote yon repons. Li ap pote yon repons. Car le royaume des cieux est semblable à un maître de maison et tout rès istwa. Maten an, eleman ke m vle pataje ansanm avèk nou, yo o nonbre de 3. Men premye eleman ke m vle pataje ansanm avèk nou, se ke twò souvan, nou gen yon sòt de tantasyon pou ke nou kapab sèvi Bondye sou fòm de kontra. Nou gen yon tantasyon pou ke nou kapab sèvi Bondye sou fòm de kontra. Premye moun, jan ke m te di nou, tèks la kòmanse avèk car, sa vle di te gon bagay ki t ap diskite deja. Nan sa ki t ap diskite deja, si nou vle mete tèks ke nou sot li a nan kontèks li, se kote Jezikri t ap pale avèk yon premye moun. Premye moun nan, se te le jeune homme riche. Nan Matye 19, vèsè 16 pou rive nan vèsè 26. E istwa sa a, sètènman nou konnen l trè byen. Mesye a trè rich, epi li vini pou l vin diskite yon kontra avèk Jezikri. Se kòman l vin diskite kontra sa a, sè ke l vin di, Mèt, kisa m dwe fè menm finalman pou ke m kapab erite lavi etènèl? E Jezikri, li poze mesye a kèlke kesyon. E mesye a li menm di l, li fè tout sa yo depi l te tou piti. Dès son plus jeune âge, li konn tout bagay sa, li fè tout. E Jezikri, li pa t diskite avèk li twòp, paske sa l te di yo, se te verite. E Jezikri, li di l, trè byen. Men m kwè li rete yon dènye etap a franchir. E dènye etap sa, pran byen ke w genyen, ale pataje yo avèk pòv. Moun ki pa genyen. Pran sa ke w genyen, ale pataje yo avèk moun ki pa genyen. E lòske w fini, vini. E tèks la di nou ke mesye a, li te ale kòman? Li te ale tris. Paske pri sa ke l ta dwe peye pou l eritye lavi etènèl la, ce prix, li te tèlman elve, li pa t ka peye l, epi byen yo te twòp enpòtan pou li, ce jeune homme, li ale kòman? Tris. Li pa siyen kontra sa. Yon dezyèm moun ki li menm tou te tante pou ke li kapab siyen yon kontra avèk Jezikri, se te Pyè avèk lòt disip yo. Yo te la tou lòske Jezikri ap pale avèk jennonm nan. E yon fwa ke jennonm nan ale, e Pyè li menm kounye a li abòde Jezikri, soti nan chapit 19 la ankò, vèsè 25 rive nan vèsè 30, li di, E nou menm, Mèt, ki kite tout sa ke nou te genyen, tout aktivite nou, pou nou kapab vin swiv ou. E nou menm, kisa nou ap resevwa an retou? Sètènman, disip yo te kite anpil bagay. Pa egzanp, Pyè, ki se pòtpawòl la ki t ap pale, kisa Pyè te kite? Se te yon pechè de pwason. Se te yon pwofesyonèl de la pèch, donk li kite kesyon peche pwason ke li te kapab menm fè karyè ladan li. Petèt Pyè potko marye, men petèt li te gen yon fiyanse la, yon mennaj, li wè l kite bèl mennaj sa. Pyè petèt li te gen anpil lòt zanmi, epi li wè amitye sa yo brize, paske li gen yon lòt zanmi, yon lòt mèt ke li ap swiv. Petèt ke Pyè te genyen yon pwojè a lon tèm, e lefè ke l twouve l nan sitiyasyon kounye a l ap sèvi Jezikri, donk pwojè sa yo pase outre. E Pyè li di Jezikri, e nou menm ki kite tout sa ke nou te genyen pou ke nou kapab vin swiv ou, kisa ki rezève pou nou menm? E Jezi, dans sa sagesse, li reponn Pyè trè byen. Repons Jezikri bay Pyè, sè ke li di li, lòske li menm li gen pou l retounen dans sa gloire, lòske l genyen pou l retounen, lè sa a, tout moun ki te kwè nan li, ki t ap sèvi l, ki te dakò kite yon bagay enpòtan pou li, ebyen moun sa yo, yo ap chita sur les 12 trônes d'Israël, yo ap jije les 12 tribus d'Israël, moun sa yo ap eritye Jezikri, yo ap eritye wayòm nan, e tout sa ke yo te kite yo ap resevwa l au centuple. Ou te kite yon bagay, w ap resevwa 100 fwa sa ou te kite a. E Jezikri li tèmine konvèsasyon sa avèk Pyè pandan ke li di li nan vèsè 16 la, Ainsi, les derniers seront les premiers et les premiers seront les derniers. Deklarasyon sa a, Jezikri, li pran l de fwa. Si nou gade fen vèsè 19 la, n ap wè se sa Jezikri te di. Si w gen Bib ou ansanm avèk mwen nan Matye chapit 19, vèsè 30, Plusieurs des premiers seront les derniers et plusieurs des derniers seront les premiers. Lefèt ke Jezikri fin di sa, li sèten ke disip yo pa konprann sa ke l di a, se sa ki fè l kòmanse chapit 20 avèk car. E kounye a l eksplike, li bay yon ilistrasyon, yon parabòl pou l kapab eksplike sa l sot di a. Epi li klò chapit la konsa ankò, li klò konvèsasyon an konsa ankò, moun ki te an premye ap tounen ap pase dèyè, moun ki te dèyè yo ap pase premye. Petèt maten an, ou menm w ap sèvi Bondye fidèlman, ou trè angaje dans les affaires de l'église. Chak fwa gon aktivite ou toujou prezan. E poutan ou regade, ou remake ke ou menm, malgre tout efò sa ke w ap fè nan sèvis Bondye, epi ou wè afè ou pa mache twò byen ke sa. Ou di, Senyè, men se pa jis, se pa jis. Mwen menm ki ap sèvi w konsa, epi m gen difikilte finansyè sa yo, se pa jis. E lòt moun sa ki li menm, li p ap sèvi w byen, li fè sa l vle, epi afè l ap mache byen. Men se pa jis. Kote rekonpans pa m pou tan ke m bay nan sèvis ou a, Senyè? M kwè ke nou chak, a yon moman done, nou poze tèt nou kesyon sa. Men se pa jis. Petèt ke ou menm ki ap sèvi Bondye fidèlman, ki angaje w dans les affaires de Dieu, epi w gade ou wè d'un coup ou pa gen sante ankò. Ou wè fòs ou epwize. Ou menm ki te toujou prezan nan chak aktivite. Epi yon lòt moun menm, anyen pa vle di anyen pou li, lè w gade w men li la, li debòdan de jwa e de vi. Tout bagay ap mache byen pou li, trè kòpilan. Ou di, men Senyè, se pa jis. Mwen menm ki toujou nan sèvis ou chak maten, mwen menm ki toujou nan lekòl di dimanch, ki toujou nan etid biblik, ki toujou prè pou reponn a lapèl, epi se mwen menm ki epwize konsa, m pa gen sante, men se pa jis, Senyè. Bon, gade lòt moun yo. Yo p ap menm vin nan sèvis ou menm, epi gade kijan yo menm, yo trè kòpilan, debòdan de jwa e de sante. Se pa jis. Anpil fwa, nou wè lavi konsa. E Pyè, li di, Mèt, nou menm ki kite tout bagay, kite fanmi nou, pwofesyon nou pou nou vin jwenn ou, vin suiv ou, kisa menm ki rezève pou nou menm an retou? E Jezikri fini de chapit sa yo menm jan. Les premiers seront les derniers et les derniers seront les premiers. Alò, kisa sa vle di menm? E pou nou konprann li, li ap enpòtan pou ke nou wè yon dezyèm eleman ansanm avèk mwen. Sa li vle, nou dwe vle klè nan tèt nou. Bondye pa rekonpanse nou paske nou merite sa nou jwenn nan. M ta renmen ke sa klè nan lespri nou pou nou viv li konsa. Sa ou wè Bondye fè pou ou a, se pa paske ou merite l. Men se paske Bondye li menm li fè w gras, se favè Bondye. Bondye pa rekonpanse nou an fonksyon de merit nou, men de preferans an fonksyon de sa bonte e de sa jenerozite. Anpil fwa, kisa nou wè? Moun ki ap travay yon kote, moun ki travay plis la, nòmalman se moun sa ki pou genyen plis kòb, pa vre? A lekòl, moun ki bay tan l pou li etidye, se moun sa ki ap fè siksè nan lekòl la. Men lakay Bondye se diferan, paske Bondye pa ban nou sa ke nou resevwa paske nou te fè sesi. Bondye li ban nou sa ke nou resevwa paske li menm li vle fè nou dibyen. Gade byen nan tèks la kisa ki pase, gen plizyè gwoup de travayè. Plizyè gwoup de travayè. Vinyewon an, oubyen mèt jaden, oubyen patwon an, ki sa l fè? Se moman rekòlt, ebyen, li sòti granm maten, vè 6 è di maten, epi li jwenn yon premye gwoup de travayè. Epi li anboche yo. Pandan li ap anboche yo, li siyen yon kontra ansanm avèk yo. Ki kontra ke li siyen ansanm avèk yo? Li di yo, li ap peye yo yon denye. Yon denye, se sa ke nou te kapab rele salè yon jounen, yon jounen travay. Lè yon moun isi nou touche pa è. Men si nou fè kalkil la, finalman, nou ka wè konbyen kòb nou touche pa jou, aprè 8 èdtan. Donk, yon denye, se te valè yon jounen travay. Nou te ka, m pa menm wè l nan sans yon salè minimòm, paske se te yon salè ki te satisfezan. Lè w jwenn li, se yon jounen travay satisfezan. E patwon an, li antann avèk premye gwoup travayè sa yo, li di yo, m ap ban nou yon denye. E kontra, li klo antre yo de a, de gwoup moun sa yo, yo menm yo al travay. Men li rive k apati de 9 è, patwon an sòti ankò nan lari pou l al chache moun. E li jwenn yon dezyèm gwoup moun. Lè li jwenn dezyèm gwoup moun sa yo, li di, sa n ap fè konsa, nou p ap fè anyen? Vin al travay pou mwen, vin ale nan viy mwen, al travay pou mwen. Nou mèt kwè m, m ap ban nou sa ki enpòtan, m p ap fè nou defo. M p ap manje fòs nou. Epi dezyèm gwoup moun sa yo leve, yo ale. A remake ke dezyèm gwoup moun sa, patwon an, li pa di yo l ap peye yo. Li sèlman di yo ke li ap fè yo du bien. M ta renmen nou swiv ansanm avèk mwen nan vèsè 2. Matthieu chapitre 20. Il convint avec eux d'un denier par jour, et il les envoya à sa vigne. Verset 3 maintenant. Il sortit vers la troisième heure, et il en vit d'autres qui étaient sur la place sans rien faire. Verset 4, il leur dit, Allez aussi à ma vigne, et je vous donnerai ce qui sera raisonnable. Sa se dezyèm gwoup moun nan. Gade byen, apati de vèsè 5, yo di moun sa yo, yo ale. Il sortit de nouveau vers la sixième heure et vers la neuvième heure, et il en fit de même. Jis rive nan zòn 5 è, l fè menm, 3 è, l fè menm jan. Gwoup moun ke li jwenn nan twazyèm fwa e katriyèm fwa, li sèlman di moun sa yo, ale. E moun yo, yo ale, di moun sa yo, m ap regle koze nou, nou mèt ale. Men l pa siyen okenn kontra avèk gwoup moun sa yo. E lòske l rive nan 6 è, an nou di 5 è de laprèmidi, avan 6 è, paske sa 6 è travay la ap fini, isit nou menm nou travay 8 è de tan, men nan kontèks sa a, moun yo te travay 12 è de tan. 6 è di maten pou 6 è di swa. E lòske l rive nan 5 è, li sòti ankò, patwon an, 1 è de tan avan la fen di travay, avan la fen de la joune, epi li rankontre yon lòt gwoup moun. Li di, bon, mesye, sa n ap fè nan lari a la? E mesye yo di, depi maten nou deyò a, nou fè tout jounen an la, e nou pa jwenn pèsonn ki anboche nou. Gade byen vèsè 10, ki sa l di, les premiers vinrent, verset 9, ceux de la onzième heure vinrent et reçurent chacun un denier. Juste avant, ils répondirent, nou ale vèsè 7, ils répondirent que c'est que personne ne nous a loués. Sa vle di, pa gen moun ki bezwen sèvis nou. Pa gen moun ki lwe jounen nou. Nou abitye avèk sa, moun ann Ayiti, nou di yon moun ki vin ban nou yon jounen, yon moun ki vin lwe nou yon jounen. Pa gen moun ki lwe sèvis nou. Ebyen nou la, n ap chome pandan jounen sa, nou gen fòs nou la, nou prè pou nou travay, men pa gen moun ki fè apèl a nou. E Jezikri li di yo, vini, ale nan viy mwen, ale travay. E mesye yo leve, yo ale. Men jiske la pa gen pwoblèm, paske travay la anpil, moun ki te la a 6 è di maten, moun sa yo anndan tèt yo, yo konnen lòske 6 è aprèmidi fini, y ap gen nan pòch yo yon bon ti kòb, paske yo gentan konnen konbyen yo pral touche. Moun ki vini a 9 è di maten, moun sa gentan konnen l ap jwenn yon ti bagay ki vrèman rezonab, paske patwon an te di l l ap ba li sa ki rezonab. Men e moun ki vini a midi, e moun ki vini a 3 zè, E moun ki vini a 5 è? Patwon an te sèlman di moun sa yo a ale, men yo menm, yo pa konnen kisa yo ap jwenn. Jiske la pa gen pwoblèm, men pwoblèm nan pral vini. Paske lè pou kòb la rantre nan pòch mesye yo, la pral gen pwoblèm. Lè a rive kounye a pou pewòl fèt. E patwon an, li rele sekretè li, li di, se lè pou ke nou kapab peye mesye yo, ebyen, kounye a la, peye pou mwen. M ta renmen w fè sa pou mwen. Moun ki te vini aprè nèt, peye moun sa yo avan pou mwen. Ba yo salè yon jounen. Tout moun an liy ap tann pou y al resevwa chèk yo. Premye gwoup, dènye gwoup moun ki te vini an, ki te gen inèdtan sèlman l travay, lòske l parèt kisa l resevwa? Yon denye. Salè yon jounen. Moun ki te vini a 3 zè, lòske l parèt kisa l resevwa? Yon denye. Salè yon jounen. A, si se ou menm ki te vin travay a 6 zè, kè w kòmanse kontan. Legliz la, m ta renmen tande nou wi. Kè w kòmanse kontan. Paske si moun ki te vini a 5 è la, li resevwa yon denye, ou menm ki te vini a 6 è a la, nan maten, ou gentan konnen ap gen bonis. Ap gen bonis. Moun ki vini a midi, yon denye. Moun ki vini a 9 è di maten, yon denye. E mentenan, se moun ki te vini a 6 è di maten. E lòske moun ki te vini a 6 è di maten, yo touche egalman yon denye. E la, pwoblèm nan deklare. Pwoblèm nan deklare nan vèsè 11, En le recevant, ils murmurèrent contre le maître de la maison et dirent, Ces derniers n'ont travaillé qu'une heure et tu les traites à l'égal de nous qui avons supporté la fatigue du jour et de la chaleur. Mesye yo, yo antre an kontestasyon avèk mèt mezon an. Nou menm ki sipòte tout chalè solèy la, nou menm ki fè tout 11 èdtan ap travay, mesye sa yo vin travay sèlman 1 èdtan. Gen nan yo ki travay sèlman 3 zèdtan, sèlman 5 èdtan, pou yo touche menm jan ansanm avèk nou. Ce n'est pas juste. Se pa jis. E m panse ke si se te pa bò isit, gen nan pami nou la ki t ap mande, èske pa gen inyon pou nou ka al defann kòz nou pou nou? Pou al defann kòz sa pou nou, paske yo fè nou enjistis. Men regardez bien, èske mèt la te fè moun ki te vini a 6 è yo di maten yo, èske mèt la te fè yo tò? Èske mèt la te fè yo tò, legliz? Ki sa k fè mèt la pa t fè yo tò? Nou mèt pale. Te gen yon nan bon kreyòl nou di se kondisyon ki bat kòk. Mèt la pa fè yo tò. E mèt la, li ap pale ansanm avèk yo, li di yo, Mon ami, je ne te fais pas de tort. N'es-tu pas convenu avec moi d'un denier? Prends ce qui te revient et va-t'en. Je veux donner à ce dernier autant qu'à toi. Ne m'est-il pas permis de faire de mon bien ce que je veux? E mèt la, kounye a mèt la pale. Lajan m rele m pa m, byen m rele m pa m. Èske w vle di m pa gen dwa pou m itilize sa ke mwen menm mwen genyen pou m fè byen a yon lòt moun? Sètènman, mesye yo di, non, ou gen, wi, ou gen dwa pou fè sa, men, ou konnen. Sè m avèk frè m yo, twò souvan li rive konsa dan lavi, li rive konsa dan lavi, paske nou te la avan, nou vle ke se nou menm ki pou sèvi avan. Dans le système salarial de Dieu, non, se pa konsa. Dieu agit autrement. Se sa ki fè l di, panse pa nou, se pa panse pa l. Jan nou wè bagay yo, li menm se pa konsa li wè yo. Sonje byen sijè nou, se la justice et la bonté du Seigneur envers ceux qui travaillent dans sa vigne. D'abord, la justice. Bondye li rete jis. Pou ki rezon? Paske sa l te konvni avèk premye ouvriye yo, li respekte sa. M ta renmen w poze yon kesyon maten an. Ou menm ki ap kritike, ou menm ki ap plenyen, paske w wè Bondye li ap beni yon lòt moun ki vini aprè, yon lòt moun ou te devan l epi w wè moun sa pa vanse avan w. Nan kisa Bondye fè w defo menm? Kisa Bondye te pwomèt ou ke l pa ba ou? Pandan ou ap plenyen paske w wè tèl moun fè pwogrè, pa egzanp, li gon machin, ou bliye si w gen lasante. Ou bliye si w gen lasante. Pandan w ap plenyen paske w wè moun sa li gen yon kay, ou bliye menm moun sa ki gen kay la, si l gen yon pitit k ap fè l pase mizè. Men ou menm ou bliye ke Bondye li ba w pitit ki onèt, ki entèg nan sosyete a. Ou bliye sa. Nou bliye sa. Sè m avèk frè m yo, youn nan leson ke m ta renmen nou tire nan sa ke nou sot di la, se ke anpil nan moun ki panse ke lefè ke yo te konvèti avan, lefè ke yo te legliz trè lontan, yo panse ke espirityèlman, ke se yo menm ki pi gran o dènye jou, moun sa yo pral etone. Yo pral etone. Paske w te aksepte le Senyè Jezi avan, sa pa ba w dwa a yon pi gran sali. O dènye jou, moun ke nou te konn ap konsidere espirityèlman kòm moun ki pa bon, kòm moun ki pèdi, n ap etone wè o dènye jou ke moun sa se li menm ki fè Bondye plezi. N ap etone wè sa. N ap etone wè moun ki te marjinalize, moun ke sosyete a te rejte tankou Laza. N ap etone wè o dènye jou ke ran ke moun sa yo ap okipe. N ap etone wè moun ki te gen anpil richès tankou jenòm sa. N ap etone wè moun ke sosyete a t ap leve an dinite. N ap etone wè moun sa yo o dènye jou ki ap pran chemen lanfè. Bondye pa jije nou, Bondye pa trete nou an fonksyon de merit nou. Men Bondye li trete nou an fonksyon de sa bonte, de sa gras, de sa jenerozite. Tout sa mwen menm m ka fè, se rete atache o pye de la kwa. Tout sa ke m ka fè, se rete atache a gras ke Bondye fè m. Paske sa l pwomèt la, li ap fè l kanmenm. Twazyèm eleman, pou m fini avèk sèmon maten an, ban m fòmile l konsa, se sèl yon moun ki wè tèt pa l sèlman ki pa kapab oubyen ki ap mimire lòske l wè Bondye fè lòt moun gras. Seule une personne centrée sur elle-même murmure contre la bonté de Dieu envers les autres. M genyen de kesyon pou nou maten an. Premyè kesyon, se kijan ou reyaji lòske ou wè ke Bondye ap devèse gras sou ou, ke Bondye ap ouvri pòt ke ou pa t panse ke l t ap ouvri? Kijan ou reyaji? Bon, nou gen dwa pou nou pale wi. Kijan nou reyaji? Lè m konnen nou ka pale, bon mwen m ban nou dwa pou nou pale. Kijan nou reyaji? Lòske w wè Bondye ap ouvri pòt ke w pa t espere, w wè Bondye ap fè yon pakèt mirak pou ou, kijan w reyaji? Sè Venise, kòman w reyaji lè w wè Bondye ap devèse gras sou ou? Kijan w reyaji? Frè Pierre, kisa w fè lòske w wè Bondye ap beni w? W ap ri, frè Pierre kontan. Frè Yves, Lè Bondye ap beni w, kisa w fè? Kòman w fè? De men anlè. Li pa bezwen pale, de men anlè. Sè Enpè, lòske Bondye ap beni w, kisa w fè? Kòman w reyaji menm? Non, kontan sa m ta renmen konnen kòman kontan sa eksprime. Ou danse. Ki moun m ta pran la ankò? Fò m jwenn yon lòt moun pou m pran. Frè Ralph, lòske Bondye ap beni w, ou santi w ap jwi la grâce de Dieu, kòman w reyaji menm? Non, kontan sa m ta renmen w di m kijan w kontan menm. Yes. Frè Yves te di m, de men anlè. De men anlè. Bon, trè byen, bòn repons. Mentnan m gon lòt kesyon pou legliz la e m ap bezwen moun ki pou reponn ankò. Lòske ou wè Bondye ap beni yon lòt moun, ou poko jwenn benediksyon sa w ap tann yo tou wi. Men w wè w ap tann denye sa, men denye sa poko rive. Lè w wè Bondye ap bay yon lòt moun denye, l ap beni l, l ap beni l, l ap beni l. Ou te la avan wi. Ou te la avan. Konprann? Ou te la avan, ou gen plis bezwen ke sa. Ou wè Bondye li l ap beni, l ap beni lòt moun nan. Kòman w reyaji ou menm? M ap chwazi moun kounye a ankò. Wi, sè Elda, kòman w reyaji? Sa se onètete. Sè Elda di li enkyete, li enkyèt. M renmen sa. Sè Misajin, lòske w wè Bondye ap beni yon lòt moun, men ou menm tou gen menm bezwen sa, kòman w reyaji? Kenbe la, la persistance, l'insistance. M dakò sa. Fò m ta yon lòt moun toujou. Frè Tipouch. Lòske w wè Bondye ap beni yon lòt moun, ou menm ou alatant, ou wè ou poko ka jwenn benediksyon sa. Kòman w reyaji? Priye Bondye toujou. M ap pran yon dènye moun. Frè Jewòm, lòske w wè Bondye ap beni yon lòt moun, ou wè benediksyon ap tonbe sou moun sa, ou menm benediksyon pa w poko ka vini. Kòman w reyaji? L ap pran pasyans, l ap lapriyè. Amèn, legliz. Se atitid sa legliz bezwen genyen. Eskize m, tout repons ke nou sot bay sa yo la yo, se teyori ke yo ye. Eskize m. Men, se atitid sa dan la pratik ke legliz bezwen genyen. Se sa legliz bezwen genyen. Lòske Bondye beni w, ou rekonesan, jan frè Yves te di a, efektivman, de men anlè. Lè sa moun ap panse se fou fou manti benediksyon k sou ou konsa. De men anlè. Men anpil fwa lòske nou wè Bondye ap beni lòt moun, moun nan te zanmi nou wi. Men nou kòmanse ap fè kisa? N ap demake nou de moun sa. Moun nan toujou anvi rete pwòch nou paske nou te zanmi. Se sou jenou nou te ye ansanm. Moun nan toujou anvi rete menm kote avèk ou wi. Men ou menm, ou menm wi, ou minimize tèt ou, ou voye moun sa ale paske ou gentan wè moun sa li menm li pa kamarad ou ankò. Se yon menm reyalite li ye pou moun ki vin Etazini ki pral Ayiti. Ou te gen zanmi Ayiti, ou konnen nan ou menm ou anvi al wè zanmi sa yo. Lè w parèt zanmi an li menm li gentan mete kò l yon fason, kòmsi la, kòmsi se tankou nou te gen pwoblèm. Ki pwoblèm nou te genyen? Sa se ògèy. Sa se ògèy, jalouzi. Moun nan santi kè l anfle lefè ke Bondye ap beni yon lòt moun. Men pou nou menm ki se kretyen, nou bezwen santi nou byen. Nou rete nan pye di mèt, nan pye mèt la, au pied du maître, nou rete la avèk pasyans, pèseverans, paske Bondye li fidèl, li pap ban nou manti, sa l di li ap fè a, men l ap akonpli l pou nou kanmenm. Nou rete au pied du maître e nou fè kè nou kontan avèk moun nan ki ap kontan, paske se sa l di nan Women 12 vèsè 15, pou nou fè kè nou kontan avèk moun ki kontan. Sa se mal k ap wonje legliz. Nou sou jenou nou ansanm, kon Bondye beni moun nan, paw! Oubyen moun ki jwenn benediksyon an, li santi l pa kamarad ou ankò, l vole l ale. Oubyen ou menm ki wè Bondye beni l lan, ou kòmanse rayi l pou sa. Sa se feblès legliz. Ouvriye ki te vini a 5 è yo, les ouvriers de la onzième heure, yo resevwa yon denye, salè yon jounen. Yo gen posibilite pou y al lakay yo, pou yo bay madanm yo, pou yo bay fanmi yo manje. Mèt la voye zye gade sa, mèt la di, men si yo la pandan tout jounen an, se vre yo kite yon fanmi. Si yo la pandan tout jounen an, sèke yo gen yon bezwen. E ban m ba yo posibilite pou ke yo kapab reponn a bezwen sa. Bondye fè yo gras. Bondye li use de bonte anvè moun sa yo. Men moun ki te vini a 6 è di maten an, li pa rann li kont si mèt la te ka pa chwazi l tou. Li pa rann li kont si l te ka rete san travay. Li pa rann li kont ke menm posibilite pou l travay nan viy mèt la se te yon rekonpans. Se yon benediksyon. E pou mwen menm ansanm avèk ou, lefèt ke nou ap sèvi Bondye, Bondye beni nou deja. Gen plizyè tip de benediksyon. Gen benediksyon materyèl, gen benediksyon espirityèl. Nou pa wè yon seri de moun sosyete ap leve an dinite isit la epi nou wè moun sa yo ki kalite vye vi y ap mennen. Kòman? Ki moun ou ye? Ki moun ou ye menm? A? Ki moun ou ye menm pou wè se ou menm Bondye beni espirityèlman? E kan yon moun ta konprann pou li di w ke w ap pale m de benediksyon se yon fab, benediksyon espirityèl se yon fab, se pa yon bagay ki reyèl. Kon moun nan ka eksplike w kisa van ye, èske moun nan wè van? Kon moun nan reyalize ke l pa ka wè van, moun nan ap konprann ke l pa ka konprann benediksyon espirityèl yo tou. Kon moun nan reyalize ke li menm, pou nenpòt ti bagay li fè betiz, l ap konprann ke ou menm, Bondye beni w espirityèlman. Bondye beni w espirityèlman. Sè m avèk frè m yo, an tèm pratik, denye sa, li reprezante le salut. Li reprezante la vie éternelle, le bien-être pour l'éternité. Chak kretyen ki resevwa Jezikri kòm Sovè, Senyè lavi l, moun sa, lòske Jezikri li menm ap retounen dans sa gloire, moun sa ap resevwa sa, sali sa. Ou te konvèti maten an, te konvèti 30 ans de cela, gen yon sèl sali. Yon sèl sali. Denye a li reprezante le salut. Travayè ki te nan viy nan, ki t ap travay se ou menm, se mwen menm ki lakay Bondye, ki ap sèvi Bondye. Se vre nou te wè nan parabòl la yo vini a des heures différentes. Tout kòm a legliz, gen moun ki te konvèti avan, gen moun ki ap konvèti aprè. Toujou mèt la li a la rechèch de moun pou mete nan legliz li. Se sa ki fè Bondye di, se pa nou menm ki chwazi l, men li menm, li chwazi nou. Se pa travayè yo menm ki te pote tèt yo nan viy nan, men se mèt la li menm ki te vin jwenn yo. Ou menm ki ouvriye ke ou ye, èske se ouvriye de la dernière heure? Si wi, se pa grav. Pa kite moun minimize w. Pa kite moun di w pap anyen. Pa kite moun di w ou twò jèn. Pa kite moun di w sa. Paske lòske Bondye ap peye, lòske Bondye ap beni, moun ki te la avan l ap resevwa menm denye a. Ou menm w ap resevwa menm denye a. Sè m avèk frè m, m ta renmen ke nou mennen vi nou konsa. An nou pa sèvi Bondye sou kontra. An nou sèvi Bondye paske nou konsyan ke li fè nou gras. Lefè menm ke w se kretyen, se yon favè ke li ye. M ta renmen w gen sa nan tèt ou. Pou m di nou byen, anpil nan nou ki la, nou te ka santi nou alèz nan ale nan yon klèb. Men nou nan pye Bondye. Bondye fè nou gras. Mwen kwè ke Bondye li genyen moun ke li pale ansanm avèk li maten an. Ou menm ki te toujou panse ke Bondye t ap beni w paske w fè tèlman de sèvis pou li e ou wè anyen poko mache, m vle di w sa, Bondye li pa beni w, li pa rekonpanse w an fonksyon de merit ou. Non. Nan Efezyen 2 vèsè 8, kisa nou di? C'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Vèsè 9 la, kisa l di? Et cela ne vient pas de vous. Li fini yon jan, wi, li di, afin que personne ne se glorifie. E finalman, lòske w wè Bondye ap beni yon lòt moun ki nan antouraj ou, pa kite ògèy, pa kite jalouzi ranpli kè w. Fè kè w kontan avèk frè w, fè kè w kontan avèk sè w. Paske meyè fason pou atire benediksyon Bondye vin jwenn ou, se lòske w fè kè w kontan, lòske Bondye beni lòt moun. Se meyè fason. Se pou Bondye beni nou maten an. Mwen swete nou pase yon bòn joune. Mwen swete ke pawòl sa yo kapab fè efè nan vi pa m dabò, nan vi fanmiy mwen. Men se pou pawòl sa yo kapab fè efè nan vi pa w tou. Ke Bondye beni w.